Bonswa tout moun, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Non pa m se Betsaïda Louimar, pou ou menm k ap gade m pou la premyè fwa. M ap di w byenveni, e ou menm ki te deja abòne sou chanèl la, m ap di w mèsi anpil, mèsi anpil pou pasyans ou, pou sipò ou ban mwen deja sou chanèl la. E ke mwen te, jodi a mwen te fè yon ti sòti, epi m di nou pa tande m lontan, ban m fè yon ti vlog pou nou, ban m fè yon ti videyo pou nou. Mwen prale nan makèt, mwen di nou, nou prale ansanm avè mwen. Sa se kote mwen rive nan makèt la, mwen t al fè yon ti acha. Mwen t al fè yon ti acha ansanm avèk manman m. Kounye a m di ban m fè yon ti filme pou nou. Nan makèt sa, sa vle di pou moun ki pa Brezil yo, se pa makèt kòmsi pou nou ta di, o makèt Brezil pa bèl, bagay sa yo. Makèt lan se yon kote ki vann an gwo, tankou yon gwo magazen ki vann an gwo. M gen pou m fè lòt bèl ti vlog pou nou. Nou mèt rete tann avèk pasyans. M ap mande nou anpil pasyans silvouplè. Chanèl la gen pou l vini jan ke nou bezwen l ye an. Se ke yon jou kou jodi a, m ap fè nou konnen ki pwoblèm ki fè chanèl la pa vrèman gen aktivite ke n ta renmen an. Men n ap jwenn plezi sou chanèl la, n ap jwenn plezi. Sa se kote mwen t ap al achte poul, yon kès poul. Rete branche, silvouplè, rete branche. Pa bliye, bay videyo a yon like, silvouplè, pou ankouraje mwen. Bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Pataje videyo a, silvouplè, pataje videyo a. Malgre m konnen videyo poko gen vrèman chalè ki pou nou ba nou anvi, men nou pa bezwen dekouraje, mes amours, n ap jwenn bèl videyo. Sa se kote m t ap gade kote yo vann sitwon, zoranj dous. Nan pati, yo vann anana, melon, jan n ka wè l la, kokoye, yo vann papay anndan magazen an tou, kokoye wole, tou sa, melon. Sa se kote m t al achte pwason nan lòt biznis ki vann pwason lamè. Silvouplè, bay videyo a yon like pou mwen. Silvouplè, silvouplè, ba li yon like pou mwen. M ap vrèman, vrèman kontan sa. Ok, m ap degaje m pou m mete bèl videyo pou nou. Fè m santi sa. Si nou vle yon videyo, kesyon a repons, tou poze m yo. Ou menm ki poko konn gade m sou Instagram, Instagram mwen se Bèbèt BU Louimar.